Èske ou te konnen pwodui ki bundle pa 2, pa 3, pa 4, pa 5, pa 6, pa 12 yo sou Amazon, yo gen mwens konpetisyon ke yon pwodui ki sèlman like yon single pack sou Amazon? So, lè yon pwodui se pa pack li ye, gen anpil seller, pa egzanp, si pwodui sa, ann nou di pran egzanp ti bagay sa, li te gon barcode sou li, yo scan li. Lè yo gade se sèl single pack la ki pull up. Pandan ke si yo te pran menm non pwodui sa, yo tape l sou Amazon kote ke moun achte a, yo t ap montre yo tout varyasyon nèt, èske pwodui sa gen pa 2, pa 3, pa 4, paske majorite fwa lè pwodui a vann pa 2 oubyen pa 3 oubyen pa 4 la, l ap vann pou plis lajan. So m pral ba w egzanp la, yon pwodui nan ekran pa m nan la, ou pral wè kijan sales sa li menm, kote w ka achte l sou Walmart la, se just yon sèl koulè sales la. Pandan ke sou listing Amazon nan, se de koulè sales ki gen, but gen anpil seller ki yon ti jan lazy, ki p ap janm ap bat pou yo fè extra steps la pou yo gade èske Walmart la gen lòt koulè sales sa. So, ann ale nan computer pa m nan. Ann nou pran egzanp sales sa. So, sou Amazon l ap vann pack of two, yon koulè woz avèk yon koulè ble. But lè nou ale sou Walmart, kote pou nou ka jwenn menm sales sa, ban m montre w real quick, right here. So, men li la, yo montre w koulè woz la ki parèt la, but yo pa montre w koulè ble a bò kote l. But si w pran menm tit sa la, jan l rele a la, lè fin ou mete l nan search Walmart la, montre w tout koulè yo genyen yo. But gen de fwa tou, si w desann anba listing, y ap montre w tout sa ki anba menm brand nan, men lòt koulè ble a. So, lè sa, ou t ap ka achte toulede la, and then pou w ka revann sou Amazon store pa w la. So, jan w ka wè la, se konsa ke li ye. So, gen anpil seller sou Amazon ki pa fè extra step sa pou yo ka gade èske sou menm website sa kote yo jwenn pwodui a, èske gen lòt kalite a ki montre nan listing nan ke pwodui sa se pack of two, menm si ke yo de diferan listing. So, ou menm kòm seller sou Amazon, bat pou fè extra step sa yo paske l ap ede w pou w ka fè plis lajan sou Amazon.